mete m nan lari. Non, m pa t ap janm fè yon bagay konsa. M ka jis ba w yon konsèy, men m p ap janm lage w nan lari cheri. Pale. Ok, Yolande. M ta sanble gon santiman pou pitit gason m nan. Oh! Sa se manman m cheri. Charly. Ey, kanpe mwen! Sa k pase manmi? Poukisa pou l Mwen di w poko gen laj pou renmen. Men a ki laj m ap renmen ankò manmi? Lè w ap renmen an se mwen menm k ap di w, ok? Oh men manmi oh ou te di m konsa depi m rive nan laj sa m ka renmen. Mwen di w non ou poko gen laj pou renmen. Men a ki laj m ap ka renmen la manmi? Lè w ap renmen mwen k ap di w dakò? Yo, ou pa janm di m menm lè m te kite w nan pwogram nan kòman sa te fini non. Tout bagay te byen fini man. Monchè mwen menm, m te fè yon bèt wi papa. M te pran nimewo w menm. Ou pa wè m. Yo! Gad yon kaka mesye. E pa m ap pale a misye depi talè misye pa tande. Yo, bro man, tèt mwen gon bagay menm k ap trakase m la man. Sa l ye la frè? Bagay yo terib man. Kisa? Monchè, wè depi talè a menm m ap panse menm. Si w pèmèt menm m ta pale w de afè mennaj mwen menm nan menm wè manmi m. Wi, m te vle eksplike m bagay sa lontan. Yo, bagay yo anpil menm. Pale m pa ka pale non frè. Bo m sou bouch. Sa k pase manmi la? Oh oh. Kòman pou m bo sou bouch la manmi? Ban m mete w alèz. Alèz de kisa manman? Manman lougawou tankou w pou mete m alèz, de kisa w pral mete m alèz la? M pa wè ou menm ki pral nan bra yon lòt fi. Se m renmen w. Kòman w renmen m nan manman? M renmen w pou m fè yon vi ansanm avè w. Vi? Pandan ke ou pa wont ou pa krent ou tiye pwòp mennaj mwen. Ban m di w byen, ou pa konn lè moun lè yon fi renmen yon gason? Men ki stil de manman w ye pou w renmen m antanke gason, pou bay fi ak gason ankò? Se mwen sa ban m gwo tèt pou mwen pral sou lòt fi, sou lòt fi ou pral manipile mwen menm pou m la, pou w pa ka fè lanmou ansanm avè m. M pèdi tout richès mwen yo pa t di m si w te konsa antanke yon pwòp manman. Ebyen wè jodi a se dènye jou. Manman m ap plede mande m pou bo li sou bouch. Manman m renmen twòp pitit li. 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 Manman m vle m pou mari li, gad on pwoblèm mezanmi. Manman m vle m pou mari li, gad on pwoblèm mezanmi. Manman m vle m pou mari li, gad on pwoblèm mezanmi. Mezanmi manman m an fou pou mwen, poutan li toujou prè di sa tout jounen l ap rakonte zanmi l.